Hey, bonjou tout moun, se Douglas pou nou fè swit avèk videyo ki gen rapò avèk pati settings lan. Nou pral atake pa egzanp checkout, ok? Checkout se yon pati ki enpòtan paske se la kliyan pral pase pou l peye pou ka ba w lajan, ok? Donk mentnan pou nou ale, ou gen dwa, nou deja wè sa nan yon videyo presedan kote ou ka customize checkout la, e di pèsonalize checkout la sou tèm nan. Sinon gen de twa opsyon sipè enpòtan osi ke nou pral eseye wè la trè trè vit, dakò? Donk yo pral mande w èske kliyan an bezwen kont, ou di non, kliyan an pa bezwen kont. Ou pa bezwen kliyan an pèdi tan nan kreye kont. Sinon yo mande w pandan checkout lan èske w ta renmen kliyan an itilize telefòn li oubyen email li, ou di ou vle li itilize email li paske se enpòtan pou de rezon. Se yon fòm de kominikasyon, m pa ka di si, men ke anpil moun konnen. Sinon osi, li pèmèt ke w ka voye de kanpay de pwomosyon bay kliyan an. Èske w ta renmen kliyan an mete nimewo telefòn li? Wi, se enpòtan paske m vle imajine ke, pa egzanp, mwen menm k ap viv an Frans, m ap vann sou mache ameriken an, epi ou voye yon kòmand ale, livrè a rive nan yon zòn li pa ka jwenn kay lan, li rele telefòn e se ou l jwenn ki jis an Frans, ki pral ba l esplikasyon ki bò pou l livre, ou pa menm konn kote a menm. Ou konprann? Pou evite pwoblèm sa, ou egzije ke kliyan mete nimewo telefòn li, si toutfwa gon bagay konsa t rive pou ke yo ka rele kliyan an li menm. Ou mande non e prenon kliyan an, ou mande company name se opsyonèl, dezyèm liy opsyonèl, isi osi se shipping address, phone number, ou di required, pa egzanp. La, pandan checkout, ou mande èske adrès kliyan ou gen dwa itilize l pou faktirasyon osi, ou di wi, paske se enpòtan pou tout sa ki fiskalite, tout bagay sa, ok? After an order has been paid, donk sa ou di non, paske fòk ou fè an sòt ke lè, pa egzanp, pwodui an li ekspedye e ke ou pral voye yon email bay kliyan pou di ke pwodui an nan wout e ke sa avèk boutik lan li konekte pou fè an sòt ke ou menm ou ka byen swiv tout kòmand k ap pase nan boutik lan, sitou si w ap travay, si w anboche yon moun pou ki fè kòmand yo pou ou. La ou gen dwa mete sa yo rele de kòd HTML ankò, si w gen lòt bagay ke w anvi ajoute pou optimize boutik ou. La ou gen dwa kite sa konsa, sinon automatic send abandoned check, ou gen dwa di wi, ou wè sa m di w lan. Avèk tout moun ki abandone panye nan boutik la, di tout moun ki kòmanse yon kòmand ki pa fini, ou di voye yon mail ba yo aprè 10 è. E lè w di kòman pou paj checkout lan parèt, nou wè sa deja, ou mete li an anglè e se bon. Donk nou fini avèk checkout, si n atake shipping, shipping se yon lòt gwo moso ankò. Mwen pa egzanp, jeneralman nan boutik mwen se free shipping, ok? E lè m fè free shipping, sa siyifi ke mwen rive la, mwen di, pa egzanp, domestic, sa vle di nou wè se deja Lafrans. Mwen di, pa egzanp, mwen vle ke shipping yo li baze sou, pa egzanp, m ap di standard, pa egzanp. M ap di ke li baze sou pri, se di si kliyan la li baze sou pri, m di si kliyan achte pou 0.1 santim, ebyen se free shipping. Epi m fè done. E di tout kliyan ki deside achte yon pwodui nan boutik lan, l ap gen free shipping. Mwen se konsa m fonksyone. Ou menm ou pa sipoze fonksyone, ou pa, m pa ka di ou pa sipoze, men ou pa oblije fonksyone konsa, sinon ou gen dwa mete shipping yo pa egzanp sou pwa, ou di, men sa pral fè an sòt ke chak tan w ap mete yon pwodui nan boutik lan, w ap mete pwa pou pwodui an tou. Sa un peu galère, hein, sa siyifi ke se trè konplike pou fè bagay sa yo. Men ou gen dwa toujou fè l. Si vrèman nou vle gon videyo sou sa, n ap di mwen, ekri m, di mwen nou bezwen videyo eksplike nou sa pou n ka mete pwa sou pwodui yo, tout bagay sa yo. M ap fè videyo a pou nou, epi n ap fè sa ansanm, ok? Sinon, lòt bagay ki genyen, m fè sa. Mentnan, gon bagay ki sipè enpòtan. Sa pral depann de kote w ap vann, ok? Si pa kote ke ou di boutik lan lokalize. Lè boutik, kote, kòman m te ka di sa? Kote boutik lan lokalize an, li konsidere kòm domestik e tout lòt zòn siyifi rest of the world, sa vle di rès mond lan. Pou mwen, pa egzanp, domestik se Lafrans e tout lòt peyi yo se rès mond lan pou mwen. Donk, si w Ozetazini, Lèzetazini se domestik pou ou, Ayiti se domestik pou ou si w an Ayiti, donk fè atansyon a sa pou lè n ap fè afè shipping nan, e di lè ap mete frè pou livrezon, pou nou pa twonpe nou, ok? Donk se sipè enpòtan pou nou fè atansyon a sa. Sinon, rès yo pa tèlman enpòtan paske se pa pwodui pa nou ke nou kreye, e ke nou poko gon gwo volim de stock, donk jiska mentnan nou bon, mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tcha tcha guys.